Yo la, wi. Y ale. Y ale, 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 ale. Woy. Oh! An nou kouri. Non, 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 nou pa la. Nou ka ret la, nou pa la. Nou ka ret la. Woy. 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 Oh. Yo pa wè. Ah! Medam, tyenn bon. Woy. Ay! Li rele m averay. Li rele m malpouwont. Li rele m plen kwen. Li gade m mal. Li trete m mal. Epi l brase bil mwen tout jounen. E mwen menm talon pye m fè dan wi, nan monte nan mòn lwen, al chache bouji tout koulè pou miyò pase m fè limyè. Direktè mache l te ye. Li pa t fout direktè m mwen menm. M p ap fè kado karaktè m ni m p ap vann dinite m. Lè w se ata gaz vi w brak. E lè w se machann mawon galino mache, se debat w ap debat. Mezanmi, mezanmi medam, m konn poto medikaman. Si van soufle sou mwen, m kadav wi. M pa bezwen di w bon seren lapli. Men kisa w vle m fè? Hum? Kisa w vle m fè? Dlo rale mennen vini pa sot nan syèl ni move poud pa ranmase atè. Tout sa w wè m ap fè yo la, se pou pitit mwen. Se pou pitit mwen pa restavèk. An non! Jamè yo p ap fout restavèk. Pitit mwen p ap pase nan chimen pik ak loray tonbe m pase. Tout swe m, san m, souf kout mwen, tout se pou pitit mwen. Paske mwen menm tout lannwit m ap mare met nan sachè, tout lajounen m ap mezire met nan boutèy. Mwen se manman yo. Yo se rasin pyebwa m, epis vinèg mwen, bouchon danmijann mwen. Hum! Kounya, w ap vin di m ou se direktè, en? Fò m ba w jipon si m pa kapab, m p ap ka chita nan mache. Se 11 an wi mezanmi. Madan Bo leve pitit leve madan Bo. Se 11 an, 11 an, 11 an n genyen depi nou chita nan vye kout mache sa k ap fè nou kouri tout lasent jounen an. Hein? Tout gwo loloy pase devan m, tout ti yaya chita bò kote n. Kounya on direktè mache panse li ka fè m pè. Bon m pa dakò. M pa dakò epi m kite mache a. Tonnè boule m se pa poudre pou m te poudre l ase. Se pou m te fè l vale bokit poud la. Li p ap janm fè sa ankò. Li p ap janm fout leve pat li sou mwen ankò. Li p ap janm fout leve zago l sou mwen ankò. Wè, jou m rekwaze l, m ap fè l vale ata bokit poud la. Jou m rekwaze l, m ap fè l boure bokit poud la. Jou m rekwaze l. M ap fè l vale bokit poud la. Jou m rekwaze l, se mwen ki konnen. Se mwen ki konnen. Se mwen ki konnen. Se mwen ki konnen. Fout! Lage m! Oh oh. Poze w non madanm. Ogou o, wa dèzanj, lè m sonje pitit an mwen chwal anwe. Ogou o, wa dèzanj, lè m sonje pitit an mwen chwal anwe. Chwal anwe, pa wen ogou chwal anwe. Lè m sonje pitit an mwen chwal anwe. Ogou o, dyab la di l ap manje mwen si se vre. Pa fout vre. Pa fout vre. Ogou papa, dyab la di l ap manje mwen si se vre. O gen Bondye, o gen lèsen o, dyab la di l ap manje mwen si se vre. Se pa vre timoun yo, se pa vre. Sa se jwèt timoun yo, sa se blag. Gen Bondye, o gen lèsen o, dyab la di l ap manje mwen si se vre. Mwen m ta renmen konnen, si chwal pa t gen maleng kote mouch t ap vini? Nan dan yo, nan fèy bèk yo. Pwòpte yo, fè sal. Ti machann desann, se pou gwo zotobre ka monte wi. Fè komès nan mache isit medam, se pase jounen ak zonbi wi. Anpil fwa w al vann nan mache a, se nan simityè w al touche. W ap ka gen kontwòl tout grenn bal, hein? Kout wòch, kout poud ak dife. Hey! Ay! Medam, mwen kouri m kouri vin la, m pa konn, m pa konn, m pa konn, m pa konn, m pa menm konn poukisa m kouri vin la. Mwen m kote w wè m ye la, m gen 2 ti sè, yon ti frè pou m okipe nan Pòtoprens. Se pou yo m ap ravitaye nan mache a. Wi. M pa konnen, m pa konnen, m pa konn sa m fè. Dayè m pa menm konn papa m. M pa menm konn papa m. Men manman m, manman m mouri nan bra m Okap medam. Li mouri ak kè poze wi. O wi li mouri ak kè poze cheri. Sou pwomès m te fè l antanke pi gran, devwa m se pou m pran swen sa k pi piti yo. E! M fè bon wout ak yo. Kounye a, men longè janm yo. Yo nan fakilte. E lè w tande fakilte a, medam, se pa nenpòt fakilte non, cheri. O non! Se pa nenpòt fakilte. Fakilte prive, silvouplè. Gen fakilte leta nan A a! Sa k di w di sa, cheri? Fakilte leta, alèkile, se jwe bòlèt epi pèdi fich, wi. Anhan! Ou pa etidye alèkile? Etidye alèkile, se yo k oblije pot sèkèy yo, cheri. Paske lè yo pa ba yo bal, yo pa ba yo gaz, yo pa maspinen yo, se anba kawotchou, wi. Kon disip yo al rale yo. Heheheh! E pwofesè p ap vini, pil nan revèy p ap fini, cheri. Non! Pèdi tan p ap anpeche jou kouri, cheri m nan. Se sa k fè, mwen kote w wè m ye la a, m oblije kite de boul. M oblije kite ti po devan m pou m peye fakilte prive pou ras mwen. Paske cheri m nan, yo pa pral ni Brezil, ni Chili non non. Oh non. Yo pa pral pase anba fil non. Pou san manman, san zantray al maspinen yo. Oh non. Mwen m ba yon simityè deja pa ka zanmi m. Kounya, leta, leta avèk lotorite sa menm. Oh oh, sa k te leta a? Sa k te lotorite a? Gen sa isit? Pou pete kouri nan pete kouri nan mache tout jounen gen sa isit? Sa k te fout leta? Si m pa t konnen m ta di w de twa mo wi madanm. Oh oh! Leta? Ou wè leta m cheri? Leta m se grangou m. Se lajan fakilte ti sè m ak ti frè m yo. Ou wè lotorite m cheri? Lotorite m se dyòl mwen jodi a k ap vomi tout sa yo te konn fòse m vale. Enhen! Wi, aprè poutèt m pale ki fè m kouri a. M pale! M fèt kare pale cheri. M fèt kare pale. Si w wè sa? Mwen menm, ba yon simityè deja pa ka zanmi m non. Dife! Dife! Mezanmi! Mezanmi! Dife! Sa Frize te fè pou Koukou konsa ki fè l fè pitit li l rele l Frizelia? Enben kounye a madanm. Komès pèpè pa gen benefis. Paske ou wè lè w achte 3 bal pèpè, ou mèt tou konnen ou gen 2 bal rejè w ap jwenn cheri m. E jan l ye, jan l ye. Hein? Fò w degaje w fanm. Jan l ye, jan l ye. Fò w fout dezantòtiye pye w fanm. Ou ka touche men paw la se vre men lajan sòl la poko fini lajan manje kredi a fòl peye bout a jou pa wap dòmi an se chak ane mèt li pase fòk timoun yo manje fòk lekòl yo peye si w pa sanwont san bliye maladi Bondye vizit lougawou foulay nan move jwèt. Medam m gen kont kò m wi cheri m nan m gen kont dèt mwen wi ka pou tout lajounen pou yon bann manman san zantray ap vin lonje jounen yo sou mwen. Sa w tande a cheri m nan, manje yo, bwè yo, sigarèt yo, bòz yo, randevou lotèl yo, tout sou po koko m. Nan yon jounen yo konn brase m 5 fwa wi. Oh oh! Hey! Ban m presyon, prèt pou touye m, kòmkwa m pa peye plas. E m konnen m fout peye plas m chita. Dayè chak jou m fout peye l mwen menm. Fè m fè patant, pil moute desann, pil kaka, pou m te ka chita. Bon medam mwen m ta renmen konnen èske se san rafine a k ap bouyi nan venn yo oubyen èske memwa yo ki kout? Sa k konnen pitit? Hum ka san konsyans yo, maling santi yo, fout met a dife, yo pandje nan kòlèt mwen. Wouyy medam, medam. Kouri m kouri vin la. E pou dèt wi. Nou pa tande. E pou dèt mwen menm ti pyem bon cheri. Ti pyem bon cheri. Ah gade. M lage. Oh oh. Bon tande. Lè yo fè m pete kouri kite mache a. Sa k ap peye dèt yo. Oh. Se tou. Djab la genyen lavi m cheri. Se dekonekte menm yo vle dekonekte kab limyè sou ri m pa vre pou m pa wè monte desann ti frè m ak ti sè m yo. Hehe enben sou wè sa m ap wè yo cheri. O wi, m ap wè yo. Y ap fin lekòl la, y ap fout fin fakilte a. Y ap fout fin fakilte a. E medam, Jay pete je m. Nou wè jan m pete kouri vin la a? Se konsa m ap fout pete kouri tounen. Pou m al kontinye ravitaye lari a. Pou m al bat kò m pou m asire douvanjou ti sè m ak ti frè m yo. Hehe! Wi, sa w genyen? Direktè kisa w ye la? Direktè kisa? Direktè kaka sa w ap dirije a? Direktè kaka, direktè mache? Enben sa k genyen? Ajan lameri? Ajan lameri? Kote ajan lameri a? Kote l? Ajan lameri! Ajan lameri! M tande ajan lameri! Non! Kaka je pa linèt, bòkè djòl pa moustach, fòk mwen ta lave figi m. Nou wè m pete kouri la a. Se gade m gade, m wè m fout on valpa, m tande ki ajan lameri on souflèt, m wè m tou vedèt. Madan Bo manke rete kè m. Madan Bo, kounye a, Bo pral dòmi men nan fouk. Sa Silyen ap di konsa? Oh! Cheri ranje djòl ou. Si lyèn depi katran. Ah ah! Sa l ye? Mwen ak Bo t ap travay nan menm faktori. Chak katrè di maten, pou n ap kite lakay pou n al Sonapi sou wout ayewopò a, nou tou de nan wout nou. Nou pa janm pèdi espwa. Li te gen gwo rèv ak bon konduit li, wi. Li te toujou kwè yon jou l ka direktè faktori a. Bòs nou an te renmen nou anpil. Tout moun te renmen nou. Yon jou maten, pandan n ap mache byen prese, reta te mete men sou nou akoz de ti kole sere sou kabann. Epi pandan n ap mache, n ap ri, n ap pale, se santi m santi yon dlo sal benyen figi m. Dlo a te vin tonbe nan bouch mwen ak yon gou sèl lou. M kanpe, m kenbe ponyèt Bo, epi m di l, Bo, kiyès ki fè radiyès sa a? Men ou voye yon dlo sal sou mwen wi. Li pa reponn. Li pase men nan kou m, epi li glise tonbe nan pye m. M pa t tande bri non. Bal la te vin chita twò pre m. Talè, Bo mouri? Bo mouri depi 5 an. M pa janm konn kiyès ki fè sa, ni pouki. Gade m, medam! Gade eta m! Se pa konsa m te ye, en? Se pa konsa m te ye. Aprè Averay te fin touye Bo, m pa t gen kouraj kontinye nan faktori a. Dayè, on sèl antre pa t sifi pou mwen ak timoun yo. M al pran on plas nan mache pou m yaya kò m. Paske lanmò Bo raple m chak jou nan mitan kat pitit, m poukò m. M al pran lajan ponya labank li, m di w sa, m te gen bèl komès, m t ap vann tout bagay. M te gen on sèl jenn tab pwovizyon alimantè, m t ap vann tout bagay. Mayi, diri, ble, tout bagay nèt, tout bagay. Tout bagay t ap byen mache. Lè fini 2 mwa aprè, apèn m kòmanse peye bank lan, konsyans maleng soti, yo fout dife! Yo fout dife nan mache a, tout komès mwen peri! Mezanmi, tout komès mwen peri! Wouy! Jezi! Tout komès mwen peri! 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 Kanpe non madan Bo, kanpe non madan Bo. Tout komès mwen peri! Tout komès mwen peri! Tout komès mwen peri! E m pa ka chita grate senti, paske dife p ap fè labank pa mande touche. Okontrè, se sa yo renmen, pou ka toujou mande yo, lè konsa w ap toujou dwe yo. E se konsa wi m pran lari a, m sèmante m p ap fout antre anndan mache. Mwen menm sa m ta antre nan mache? Kijan m ta fè antre nan mache a la? Mwen pou m ta vin chita nan mache a la? Mwen ti sina m ye? Pou m ta vin chita nan mache? Mwen menm pou m ta vin chita? Sa m pral mache pou m ta vin chita nan mache? Lè fini! Antre nan mache ak kisa mezanmi? M gen lajan pou m fè gwo komès. Talè, talè madanm o, yo poko rele w pou vin reprete ankò? Oh! Bon m poko remet sa m te prete, kijan pou m fè remande, kouman m ap fè peye? Mwen konnen. Epi tou, vye ajan lameri yo menm, makonnen yo te yon sèl chanson, oh, chita nan lari pa bon, kanpe nan lari pa bon. Tout jounen. M konprann sè Krisan mwen. Men se pou lameri di m ki kote menm li ta renmen m kanpe. Kòmsi se sa m vle, kouri monte, kouri desann. Chita nan lari an pa bon, m konnen, men se pou lameri di m ki kote menm li ta renmen m chita. Kòmsi se sa m vle, kite solèy ap kaka sou mwen tout jounen? Ii, medam! Gen zen k pi rèd pase yon lòt zen. Bon, si nou p ap kite zenyèz. Kounya madan bon, grenn li plen men l, l al bay ajan lameri souflèt. Mezanmi! Men zen sa twòp. Oh! Men cheri, ti lajan w lan pase ba l pete kouri. Ti lajan w lan pase. Silièn, lajan m lan? Silièn, lajan m lan wi. Wi madanm. Lajan m lan p ap pase mal non. Ajan ap peye sa. L ap fout peye sa. Paske w wè lajan pa m, se lajan mari m mouri. Lajan m se lajan 4 timoun k ap soufri. Lajan m se lajan move rèv chak swa, dèt labank. Lajan m pa se lajan pa gen tan foubi dan le maten, kouri anba bal, pa pè lapli, pa pè solèy. Lajan m se lajan kouri dèyè gwo zotobre nan gwo machin pou pote ba yo sa yo p ap desann al triye nan mache pandan kamyonèt prèt pou keyi m. Lajan m se lajan pa konn janvye, pa konn desanm. Lajan m se lajan pa gen tan foubi dan le maten. Lajan m se lajan aransèl lè m ap reve pou l peyi. Lajan m se lajan chango, kè sote, kè sere. Lajan m se lajan sòl, lekòl, maladi. Lajan m se lajan redi. Nou wè m sot pete yon kouri la pou yon souflèt m ba yon ajan lameri? Se bon, se bon. Kite m soti deyò a kounya la. Bon, kite m parèt la nan kafou a, m ta jwenn li. E pa souflèt ase m ta ba l. Se bon, se bon. M t ap vole nan kòlèt li. M t ap kaka sou li. M t ap bliye gou mizè m sou li. M t ap pandje m nan zòtèy li. Lè m asele chwal mwen gen moun ka rele. Lè m asele chwal mwen gen moun ka kriye o lè m asele chwal mwen gen moun ka rele. Sa m konnen m pran nan chita nan mache. Mezanmi! E, pa pale non. E, e, jwenn mwen. Pa pale non, vin jwenn mwen. Manje komès mwen papa. Sabe! Nou bon kouri. Se rèt lagè. Chita nan mache pa kaka kòk non. Chita nan mache pa kaka kòk non mezanmi. Adje papa. Madan Bo. Talè, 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 kite m fini avèk madan Bo. Madan Bo. Madan Bo. Madan Bo. Non madan Bo. Ou nou pa ka fin fè tout kous kouri sa. Nou vin ateri jis la pou ranje nan tou epi w kouche ou alèz kò w konsa. Se sa wi m pral di madan Bo la. Retire w retire pou al nan bouch ou wi. Non madan Bo. E sèl Siliène ki tripotay. Debo. Ou la. Bon madan Bo lè w lakay ou menm kòman w ye hein? Ou alèz kò w, ou pete, ou gonfle. Non madan Bo. Ou kapab. Bon, ti dat la byen bon m chita. Nou wè m fin fè tout kous kouri sa m rive la, m lonje ti nat lan. Se 13 an fatig wi, m t ap wè si m te ka soti nan souf mwen. Hum! M te janm gen tan pou m kouche lè m lakay, m te janm gen tan pou m chita, pou m nan wonfle? Hein? Dòmi a dezè di maten, leve a katrè. Pa bay tan pou jete fatig. Men kote n ye a pa pi mal pase sa madan Bo, pou gen tan pou jete fatig. Mwen m pa ka fouti apiye do m non. Paske depi w wè m annik fon ti kouche sèlman, tout lide m, tout espri m se sou 3 ti gòdèt sann manch. Oh, pa gen gòdèt. 3, pa gen gòdèt. E mwen piti. Sa m a di pou 7 pa mye kòmè. Oh! 7? Kisa? Eh eh, m pa konprann. Ou grennen twòp pitit wi. Tonnè! 7 pitit. Lè m te fin fè premye a, m panse m te fin fè. Lè m sou 4, m di sera seta. Jodi a m sou 7. Kote l wè m chita la, m poko wè règ mwen pou mwa sa. Pip, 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 sa w di m la fanm? Mezanmi! Prete m yon pantalèt koton sire pou m fè konprès pou sezisman matlòt salòp. Sa w di m la fanm? Jan w tande a Silène, epi se pa manyen m l w ap pale. Gade kaka mezanmi. Madanm nan fè chalè moute m wi. Tout plim sou kò m kanpe. Mezanmi! Sitou depi maten Sòbèbè poko bwè ti dlo. Adje Bondye. Fwa sa a, Sòbèbè ap resi bwè dlo on fwa. Sa k te gen la, Serèt m ye, poze nou m ap vin sou nou. Serèt cheri m nan. Oh! Pou Bondye ba w on bèl ti po devan, pou w chita grenn ti po devan cheri Bondye ba ou a, hein, pou w kale 7 pitit avè l. Ah ah! Ey, ban m di w ti kòl ti bèl, se pa menm jan yo konn tande, hein. E pa li k fè w pa ka kage. Oh, oh, tande yo, bann egritid, bann egritid. Medam, se jou ma kage. Jou ma kage, jou ma kage cheri. M ap fè youn oubyen de pitit. Men zafè 7 pitit la, eh, sa, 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 afè pa Serèt. Ah, ann di 8 paske jan m wè manzè chita la, m tande l pran. E m fout chita. E sa depan wi. Sa depan de kiyès k ap met do atè. Paske mwen kote m chita la, m pa t janm gen mari yon jou, m pa t janm gen mennaj yon jou, m pa t janm annafè a de jèn gason, m pa t janm gen jenn gason nan lavi m mwen menm. Talè, talè, talè madanm, kote w jwenn avèk 7 ti tchov ou yo, hein? Pa di m maji se bouchon enteresan. Lè w jennen kòmè. Pa gen maji, pa gen enteresant non. Kèlkeswa longè talon kikit ou ka mete depi kaka kenbe w e bese w ap bese. On jou maten m sot Dammari ak yon kokennchenn yanm vin vann nan Pòtoprens. Ayayay mwen. Se t on bèl jou. Byen chita sou pay. Bò mache Pèpè a. E kòmsi m te sèl machann yanm jou sa. Tout achtè anvayi m. Distans katrè dlaprèmidi m te deja pa t ret komès. Mwen menm ak kèk lòt machann te gentan ap mare panyen pou n tounen Dammari menm jou a. Men, machin ki te pote nou an te pran pàn. Epi se konsa gon lapli kòmanse tonbe. Espwa vwayaj la te disparèt. Li te fin fè nwa, lapli pa t sispann tonbe, e pàn nan pa t janm leve. M vire won ak de sachè dlo nan men m pou m al lave bout anba m anndan mache a. M potko menm fini lè m tann on valpa di m, Gade non! Tou kouche! Oubyen m brase ponya sa nan trip ou. M pa t wè figi l. M pa t wè ponya. M pa t kouche nonplis. Fè sanm leve pou m kouri, l bap l atrap mwen, l apiye m sou on tab, li ban m sa l te pote pou mwen. Sa w di m la? Nan demen maten, san anvayi m tankou se yon kochon yo kòche. Tout moun ap gade m, y ap mande m si yo pa t, si m pa t konnen m t ap regle. Gon machann ki te prete m yon jipon pou sèvi m bouchon, pou ede m ranmase san k t ap koule nan pye l. M p ap sonje figi valpa a non. Men si l pase devan m kounye a, m ap konnen l paske m pa janm bliye sant fò l te gen an ni chalè bouk souf li t ap degaje dèyè kou m nan. Oh, makomè, gade, gade. Ou pa bezwen sonje nèg sa ankò, ou wè? Alèkile, zo l gentan fè poud anba tè. Bagay sa bliye l. Kèk mwa aprè, lafyèv yenyen met men sou mwen. M pa t janm konprann anyen. Jiskaske m gade m wè se monte vant mwen ap monte. M te fè kay, m te fè ladesant kay yon matant nan bouk li tou mete m deyò. M te oblije tounen nan mòn Jeremi al jwenn papa m. E m sèten, se pa t ka reponn kesyon pouki li sa ki koz granmoun nan antre anba tè avan akouchman m. Epi yon jou swa, nan mitan yon lalin plèn, m te pouse yon sèl jenn bout bebe, lè m di n sa, je l te klere kon lalin, zonba kouvri tout figi l. Fin pouse l, m rale l anba nen m. E pandan m t ap pran sant li, m te bliye sant kwabosal la. M te bliye fènwa a. M te bliye lapli a. M te bliye valpa a. M te annik di Dye li fèt. Amèn. Kounye a l gen 19 lane, l ap fè kou nan bouk pou l ede m a 6 lòt yo. E 6 lòt yo kòmè? Wi vre. Anben rakontay yo pa twò diferan youn lòt non. Sa w di m la? Kijan? 6 mwa pa t ko pase lè m pran serilòm. M te rele l konsa pou tan l te sanble ak defen papa m. Aprè m te fin fè Dyelifèt, m te pran konsèy al chache yon plas nan mache. M te desann nan mache a. Ay, m pa gen pyès fanmi isit non medam. Se nan mache Kwabosal m pase tout tan m lè m pa monte nan mòn Jeremi. Enben, se nan mache Kwabosal tou, m ranmase tout poukilin yo. Se fil vann, voye lajan benefis la bay marenn Dyelifèt, pran manman lajan, al achte nan men madan Sara pou revann. M te peye yon plas nan mache Kwabosal anba yon tab machann vyann kabrit jis pou m te ka dòmi leswa. Sekirite, direktè mache te tout plezi yo sa. Chak swa, monte sou nou. M pa t sèl jèn fanm non k t ap sibi jan de vye boulvès sa yo. Pou tè a bayakou te konn ban n ti vizit tou. E menm bri n pa t ka fè. Paske sekirite mache a te toujou di si n pa kapab, fè kò n fè S. Oh, ou pa t fè sa cheri? Egzakteman, egzakteman. M te fè sa. Men lè m te resi fè sa, m te gentan sou 4 gwòs. 4 gwòs. Mezanmi. Tèt chaje. N a ka pale. Aprè m te fin sevre timoun sa yo, m te oblije kite mache a. Men m t ap kouri pou lapli, se nan lanmè m te tonbe. Mache Kwabosal, se sou presyon wi yo te konn met do m atè. Ebyen nan gerit la cheri. Sa a kout ponya wi cheri yo fè w manje kòb. Oh! Mak sa w wè m la m nan. Se premye kout ponya m te pran lè m t ap pran senkyèm pitit mwen wi. Maryèt! Premye pitit fi m senkyèm pitan m. Aprè sa 2 lòt ki pou fè 7 yo m pa menm konn kilè m pran yo. Paske epòk sa se kòmsi se yon madichon lèsen yo te lage sou mwen chak swa. Yon bourik sal, yon milèt, yon chwal diferan grenpe m jouk m tounen nan mòn Jeremi ankò yon fwa kage. Men m pa t kapab ankò non. Fòk Abraram te di sètase. M pa t kapab. Hum. Pou sa wi m pete kouri a la. Pou sa m pete kouri a. Yo dèyè m. M wè yo. M konnen yo. Yo dèyè m. E m pa regrèt non, Silièn. Medam, m pa regrèt non. M pa regrèt anyen. Kisa w pa regrèt la, cheri? Sèl marenn Jedifèt ki konn sa m t ap pran nan Pòtoprens. Sèl ak li m te konn pale koze m. Paske chak 9 mwa m kage, se li k toujou drese m. A men cheri m nan, gon lè l te di m, makomè, ou konnen yon bagay? Ou p ap tounen Jeremi ni ak lagwòs ni ak dlo nan je ankò. Fò w rele sou kò w. Men ti kanif sa a. Mare l anba tche wòb ou epi tann sa k ap vini an. M pran ti kanif mwen, m mare l nan tche wòb mwen epi m tounen nan gerit la. Byen manche. Byen manche. Se byen manche cheri. Byen manche. Ayayay mwen. Medam nou pa mande m koze. Gon jou swa, sekirite mache a kòmsi m ta di w se yon val te gen nan mouda l. Li te fin pyafe sou yon ti jenn fi k rele Astrid, bèl ti fanm. Ti fi a potko menm fin kriye lè l vin kote m. Gade non. M pa ka fè efò non. Tou kouche. M di avozòd kòmandan. Li di mè wi. Aswè a ou ta pran pa gen plenyen. M di p ap janm gen plenyen pou mwen avè w ankò kòmandan. Medam, te gen yon ti poto limyè pa twò lwen ki te ban m yon ti lizyè. E gras a sa m te ka wè figi malpwòpte a. Ayayay mwen. Pou yon fwa nan vi m. Mete m dousman. Li monte sou mwen, de je l fèmen, men l anba kou m, l ap peze. Medam! Ay! M pran pòz m ap manyen l. M detòtye ti kanif lan. Kenbe misye! O m pa fè kou rate. M fout l yon premye kout ponya la! Ay! Misye tonbe. Menm kote misye tonbe a cheri m nan. M kenbe misye. M sèvi misye yon dezyèm kout ponya nan je! Ayayay! Ou pran l. Misye kòmanse detire. Misye ap detire. Misye ap bat kò l. M bese! M rale bwa sal li a. M fout koupe sa rapwèl! Medam! Misye tonbe, misye djayi, m kenbe misye, mwen ponya, mwen ponya, mwen ponya, m djake misye, m djake misye, m djake misye, misye pa bat ankò, misye mouri, men se atò m met ponya sou misye, Ayayay, m met ponya sou misye, m met ponya sou misye, m fout fè misye peye, li peye, li peye pou tout san sal yo, li peye pou chak sa k pase yo, li peye pou tout medam yo, li p ap fout janm fè m sa ankò. San te kouvri m, san te kouvri m tankou se mwen yo t ap kòche a. San vagabon an te kouvri m tankou se lè kowe m premye kochon an te monte m nan. M fout fè misye peye paske m pa t kapab ankò. M pa t kapab. Medam, m te rive yon kote m pa t kapab. Souf mwen te bouke. Sonje m te bouke. Bliye m te bouke. Tèt mwen ak bout anba m te bouke. M pa t kapab ankò. M pa t kapab. Gon sekirite nan mache a ki fè de katouch anlè. Epi se bri katouch yo k lage ti pwen atè. Epi tou, se lè sa a, m antre nan mwen menm, epi m gad atè a, m wè m touye yon kochon. Ayayay! E pou sa m ap plede kouri a wi. Enben. Chak kote m rive depi m wè youn nan yo m kouri a wi. Ou pa mal cheri. Se yon kochon m touye. Se pou yon kochon m touye fò ta defann tèt ou, fò ta defann tèt ou. Se yon kochon m touye. M touye yon kochon. M touye yon kochon. Ha! Touye yo. Fò ta defann tèt ou. Fò ta defann tèt ou. Pou tout jounen ap fè tout bagay sa pou pa ta oh. Fò ta fè yon bòt cheri. Nou pa sonje makomè m? Nou pa sonje makomè m? Fin leve ou pral fè m chita pitit. L oblije kite lakay pou l al chita nan mache paske mache pa bay konje matènite. Konje matènite? Ayayay mwen. Pa bay konje matènite cheri. Yon jou maten, jou sa a, mwen ak li te fin bwè yon bòl soup epi nou t ap rense bouch nou ak yon ti zo kòt kochon ki te nan soup la. Epi l ap di m, makomè, m pa lwen met atè non. Se ou wi k ap vin ouvè pou mwen. Epi tou makomè m p ap tounen bò isi a non, m pa kwè m ap tounen. Paske m poko konn sa m ap regle nan mache sa. Mwen anvi al lekòl. Mwen anvi al aprann estetisyèn. Lè m tande estetisyèn, hay m kontan! M di makomè, ou pa prale pou kite m nan mache a non. Fò w al avè m wi. Paske se lè sa dwèt mwen pral gen kitèks tout koulè. Ala kontan m pral kontan penyen moun sou chèz k ap ka monte desann. Ayayay mwen! Ti zo kòt kochon nou nan men nou, n ap kraze, n ap souse, n ap peze. Epi se konsa wi. Konsa. Konsa nou chita n ak layite nou nan rèv nou. Epi n tande yon kokenn chenn bal kòmanse mare. Moun pran kouri. Mezanmi. Ayayay. Atè plat nou tout te kouche wi. San konnen sa k genyen. Pèsonn pa t konnen sa k te genyen. Atè plat mwen ak makomè m te kouche. Epi nan yon ti moman nou pa t tande ankò. Makomè m te fè yon leve kanpe pou l te ka. Pou l te ka kisa? Makomè m te leve kanpe pou l te ka. Pou l te ka kisa? M pa konn pou l te ka kisa non. Li pa t gentan fè anyen non. Yon bal mawon demonte pòt lavi l. Bal mawon retire tout vi l, tout foli l, tout rèv li. Bal mawon ale ak pitit li. M te la. Medam nou sonje m te la. M te la, m te wè. Makomè m te mouri sibit. Men ti bebe a. Ti bebe a pa t mouri menm kote a. M te wè ti pye bebe a. Ti pye bebe a. Ti pye bebe a k t ap bouje, k t ap souke kò l, k t ap dechire kò l. Se kòmsi, se kòmsi l te vle sòti nan zantray manman l pou l vin vanje. M te wè ti pye bebe a. Li pa t ko rive, li pa t vle tounen. M te wè ti pye bebe a k ap chire zantray manman l. Li pa t vle mouri, li pa t dwe mouri. Men. Nan mache isit. Aprè machann se malveyan ase w rankontre. Malveyan. Bò mache isit pa gen lopital non. Nan mache isit pa gen enfimyè non. Nan mache isit pa gen lanbilans. E lè w kouri lopital jeneral epi e lè w rive pou tande lopital an grèv. Sa vle di se konsa? Konsa? Nou tou pa janm tande pale de sa ankò, pa vre? Nou tou pa janm tande pale de sa ankò? Kot jistis makomè m, hein? Jistis! Kot jistis makomè m? Jistis! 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 Jistis makomè m. Jistis! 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 Aprè tout rale mennen vini sou do m, dèyè do m, nan do m. Se sa w fè m? Se sa w fè m souflantchou mache? Hum? Aprè tout brase bil mwen jan w vle, tout chita tann san repons, hum, tout kwaze dwèt, se lè w lage m mouche leta. Men, aprè tout imilyasyon, hein, tout chita tann, se lè w lage m direktè mache. Aprè tout peripesi, tout chita, tout pa dòmi, wè eta m, wè figi m, se lè w lage m lameri. Aprè tout redi pouse pou kò m yo, tout kaka 'savon m yo, e sa w fè m? E sa n fè m sekirite mache? Konsa n touye rèv makomè m? Konsa n reveye m nan rèv mwen? Anplis de sa, nou fout dife? Sa vle di se konsa n ap fè l? Konsa n ap mache boukannen rèv? Konsa n ap mache boukannen tout machann. Oh, koulangyèt manman w direktè mache. Koulangyèt manman lameri. Koulangyèt manman w sekirite mache. Gyèt manman w lameri. Gyèt manman lameri. Gyèt manman lameri. Koulangyèt manman lameri. Gyèt manman lameri. Langyèt manman lameri. Gyèt manman lameri. Gyèt manman souflantchou mache. Gyèt manman souflantchou mache. Koulangyèt manman lameri. Gyèt manman lameri. Koulangyèt manman lameri. Gyèt manman lameri. Gyèt manman direktè mache. Gyèt manman direktè mache. Gyèt manman tchoul mache. Gyèt manman tchoul mache. Gyèt manman lameri. Dyòl santi yo, malpwòpte yo. Ann ale tande. E kote w ap fè la madanm o? W ap fout pran, kote moun ap pase a mwen? Fout pran devan tande. Ogou o, wa dèzanj, lè m sonje pitit an mwen chwal an we. Ogou o, wa dèzanj, lè m sonje pitit an mwen chwal an we. Chwal an we, pa wen ogou chwal an we. Lè m sonje pitit an mwen chwal an we. Ogou o.